La fè makak, pran pòz lè nou nan lari, son afè nou ye. Debozo la. Chita la. Banm de mo. Epi w ap vin fè rèd ki kaka w ap fè la menm? E dan m ap griye avè w la. Nan lari w ap vin fè tenten. W ap konnen la. E dan k ap griye. Tou la banm telefòn nan. Epi ou konn kisa k ap fèt la? Banm nimewo nèg ou a la epi m rele rapid. Banm nimewo a fè vit. Ou pa pale? Ou pa pale? Talè m kòmanse pase w kèk souflèt nan bèk ou la. Banm nimewo nèg ou a m rele. 35. 19. 85. 85. 19. 19. Wi. Alo? Yo frè, ou konn kisa wap fè la? Madanm ou an nan baz, wè la? Fè vit, vin chèche l la frè. Wè la, wap gen yon chwa devan w la epi fè rapid, m pa nan pèdi tan ap pale, dan di. Yo Dali sak gen la menn? Yo yo nèg poze kòman bagay yo ye menn? Ah nèg la nèg poze pou dat m pa wè w menn. Monchè e m la ou konnen biznis aktivite menn. Yo okontrè yon pwoblèm m gen la menn pandan m wè w sou wout la wa tou al avè m menn. Oh sak gen menn? Madanm mwen m tande yo kidnape la menn genlè manzè bay nimewo m yo rele m di yo pou m vini oh m gon chwa m poko konn kiyès nan chwa a m pral fè la menn. Oh kote konsa m pap ka al avè w non menn. Yo telefòn pa tap pran la tou wi menn. Oh m pap ka al avè w menn. Yo nap pale menn. Ah ou lage m pou kò m menn. Ah monchè. Ah pa gen zanmi vre Ayiti non papa. Ah monchè wa banm nouvèl la menn. Mèt Barèt! Kiyès ou ye frè? Mari fi a. Mwen menm ki mari. Ebyen parèt non met kran wi. Oh cheri ou menm ki nan eta sa? Mwen tou la ke baby w la te gen baby la. Mesye. Pou le moman e mwen k baby. Ebyen se. Ebyen kisa frè pale djanm. Depi yè map chache madanm mwen ak tout telefòn biznis lan m paka jwenn li. E telefòn lan gen 500 goud sou li. Ebyen frè ou konn kisa ye la? Ou gen yon chwa devan w la wi papa. Swa ou chwazi fanm lan oubyen ou chwazi telefòn lan. Yon chwa. Madanm mwen gen sida wi frèm lopital nou soti la yo dil gen sida wi frèm. Gadon kaka enben yo fout ret ak vye fanm w la men. Mèsi anpil. Gadon kaka mesye, sa w di la? E wap di m gen sida? Yon fanm tankou m ou te kwè m gen sida? Pa byen gade m pou wè. Defann defann ou pou vòlè a pa kouche w wi. Kite m sa! Ey! Gade, vin ay plimen m. Telefòn nan gen 500 goud sou li, ou mèt banm telefòn nan pito. Ebyen yon fwa wi frè. Ebyen. Bon mwen rete. Ma vann pa ma fè 500 goud la pito. Pa gen istwa.